Paske si gen gang anndan peyi, se li menm. Jodi an, jodi an, komisyon an ka di 76. Men nou menm nan sosyete a, nou konnen se chak tèt kafou ou vire jodi a gon gang. Sa nèg y ap ban m la? Jodi a, pouvwa pa ka reponn a sa l te di popilasyon an. Sèl sa yo ka fè se mete gang pou teworize moun yo. Retrè ke m te fè a se sa l ban mwen kòm rezilta. Pa gon zòn pou mesye yo p ap ranje kò yo pou yo mete gang yo. Yo ame twa ka jenn ti gason. Yo fè masak Lasalin. Jouk jounen jodi an, ki politik jistis ke Roudy Ali kòm minis jistis? Nou bliye si nou te entèpele l. Nou te entèpele l. Nou pa rive jwenn enfòmasyon ke nou te bezwen an, malgre nou konnen se li ki te bay mèsenè yo òd de wout pou te kite peyi a san chaj. Jodi a pou l tounen la anndan palman an, m bay garanti se pa nan prezans mwen. E m tou di senatè k ap kore l yo, pale l pou l pa vini pandan m la. Paske mwen menm m p ap aksepte l anndan sal la. Non sèlman l ap Roudy Ali, l ap lòt minis ki pa t regle anyen, ki konprann yo ka vin retounen vin pase moun nan betiz la. Ki zouti m genyen? M nan minorite, chak fwa m rele anmwey, vòt fèt sou mwen, m pèdi. Epi pèp la menm pèdi. Lè m pèdi, anba apa kote l mete nou. M te pèdi nan bidjè a, apa kote l mete nou. Jodi an, ou wè kisa dola ye? M te pèdi nan bidjè a. Tout moun te wè goumen m te goumen nan bidjè a. Jodi a men kisa dola ye? Kote m ap pale avè w la, si m pa twonpe m, li deja 90. Li 90. Nou ka wè kisa l ye. To enflasyon an monte, nou ka wè ouvriye, moun k ap travay, se mizè y ap pase. Roudy Ali p ap ka rantre nan Sena a toutaske mwen menm Don Kato, mwen menm Antonio Cheramy, m egziste la nan Sena a. Sa se pase figi pèp la nan betiz. Y ap vini. Men sa li menm, mwen klè sou li. Roudy Ali pa ka mete plis ke 100 gang anndan peyi. Se li menm. Jodi an, jodi an, komisyon an ka di 76. Men nou menm nan sosyete a, nou konnen se chak tèt kafou ou vire jodi a gon gang. Sa nèg y ap ban m la? Jodi a, pouvwa pa ka reponn a sa l te di popilasyon an. Sèl sa yo ka fè se mete gang pou teworize moun yo. Retrè ke m te fè a, se sa l ban mwen kòm rezilta. Pa gon zòn pou mesye yo p ap ranje kò yo pou yo mete gang yo. Yo ame twa ka jenn ti gason. Yo fè masak Lasalin. Jouk jounen jodi an, ki politik jistis ke Roudy Ali kòm minis jistis? Nou bliye si nou te entèpele l. Nou te entèpele l. Nou pa rive jwenn enfòmasyon ke nou te bezwen an, malgre nou konnen se li ki te bay mèsenè yo òd de wout pou te kite peyi a san chaj. Jodi a pou l tounen la anndan palman an, m bay garanti se pa nan prezans mwen. E m tou di senatè k ap kore l yo, pale l pou l pa vini pandan m la. Paske mwen menm m p ap aksepte l anndan sal la. Non sèlman l ap Roudy Ali, l ap lòt minis ki pa t regle anyen, ki konprann yo ka vin retounen vin pase moun nan betiz la. Ki zouti m genyen? M nan minorite, chak fwa m rele anmwey, vòt fèt sou mwen, m pèdi. Epi pèp la menm pèdi. Lè m pèdi, anba apa kote l mete nou. M te pèdi nan bidjè a, apa kote l mete nou. Jodi an, ou wè kisa dola ye? M te pèdi nan bidjè a. Tout moun te wè goumen m te goumen nan bidjè a. Jodi a men kisa dola ye? Kote m ap pale avè w la, si m pa twonpe m, li deja 90. Li 90. Nou ka wè kisa l ye. To enflasyon an monte, nou ka wè ouvriye, moun k ap travay, se mizè y ap pase. Antonio Cheramy alyas Don Kato. Men, genyen yon gwo kesyon. Se rapò ant egzekitif la ak lejislatif la, egzekitif e lejislatif, les deux grands pouvoirs politiques, ki pral ban nou rapò sa, ki ban nou rejim politik la. Donk, yon egzekitif a de tèt epi youn nan branch yo ki se yon emanasyon de parleman, gouvèneman. Paske, m te poze senatè Jacques Sauveur Jean kesyon sa a, donk, Palè nasyonal gen yon majorite nan de branch palman an. Donk, yon gouvèneman ki ap mete an plas, yon bagay ki pou ta pran kèlke jou, jis kèlke jou, men li pran plis pase yon mwa. Men kòman pou n konprann sa? Donk, kòman pou n konprann tout lantè sa a? Alòske gen yon majorite deja nan de branch parleman. Nou pral eseye. Ebyen konprann sa, e n ap gade tout sistèm politik la, men gade rejim politik la, la façon de faire en Haïti, fason ke politik la li fèt an Ayiti, e kisa ki eksplike sa, e si gen de bagay ki pou korije, kisa k ta merite korije, nou pral gade li avèk de politològ, le politologue, men bon, se egalman un philosophe, Louiné Josema. Epi le politologue Macdonald Orphée. Avèk yo de a, n pral eseye konprann sa. On egzekitif ki gen majorite l anba a, donk nan de branch parleman, men met on gouvèneman an plas, se kòmsi se bagay ki pi difisil la, alòske se majorite a ki pral vote, se majorite yo ki pral deside. Donk kisa ki eksplike sa? Kòman pou n konprann sa? Èske se yon bagay ki nòmal? Èske la nòmal? Donk si la nòmal, kisa k pou fèt? Donk Louiné Josema, bonswa.